Reyenkanasyon se enkanasyon de yon nouvo nanm ou de yon ansyen nanm nan yon nouvo kò. Pwosesis la fèt pa enkanasyon. Enkanasyon an se aksyon kote ke nouvo nanm sa ou ansyen nanm sa pral pran posesyon de nouvo kò sa. Kay moun li fèt pandan gwosès, nan mitan peryòd anbriyonè e peryòd fetal. Lè yon fanm ansent resanti premye kontak ant li menm e nouvo kò ki nan matris li a, se lè sa tou nouvo nanm ou ansyen nanm sa pran posesyon de kò sa tout bon. Nou menm moun, nou gen 16 reyenkanasyon, 8 fwa fanm, 8 fwa gason. Se sa yo rele dualite a. E se sekrè sa a tou koulèv la te bay fanm nan lè fanm nan te sedwi koulèv la. Se pa t koulèv ki te sedwi fanm mezanmi, se fanm nan ki te sedwi koulèv la. E koulèv la te di fanm nan, Il faut mourir constamment pour vivre éternellement. Ou dwe mouri tout tan pou ka viv nètale. Kidonk, si nan yon vi ou te fanm, nan pwochèn vi a, w ap vini, w ap vin konnen sansasyon vi gason an tou. Fòk dualite a respekte. E se sa tou ki eksplike dezekilib yo. Tankou yon gason fizikman ou wè li gen konpòteman fanm an tout tan. E yon fanm fizikman li aji tankou yon gason. E gen de moun nou konn wè ki fèt avèk de sèks, yo rele yo èmafwodit. Mezanmi, gen sajès lè nou kwaze avèk moun sa yo, paske yo pa responsab eta yo. E ou menm tou, panse ak pwochèn reyenkanasyon w, ou pa janm konnen. Lè w fin epwize tout ale retou w yo, w ap tounen yon nanm egoyik, yon nanm ki libere de kontrent fizik la, de kò fizik la. Lè sa a, ou pral ret tann yon apèl pou al viv nan bonè, nan felisite pou tout tan. Ou p ap janm mouri ankò. Mwen menm, vodouyizan, mwen kwè e mwen konnen, mwen va ret tann apèl Danmbala. Ou menm, chèche konnen ki apèl ou va ret tann. Gen moun ki p ap epwize 16 reyenkanasyon yo a. Se moun ki pou yon sèl vi materyèl rich, vann nanm yo ak demon ou ak dyab. Moun sa yo pa gen reyenkanasyon pou yo. Nanm sa yo pral travay pou remèt lajan yo te prete a, yo te ba w la. Demon an ou dyab la pa bezwen tout moun. Lè w prezante devan l ou vin vann tèt ou ba li. Lè l gade li wè w sou trèzyèm, katòzyèm, kenzyèm reyenkanasyon, li p ap bezwen w. Fòk li wè ou nan kòmansman w, tankou nan 2, 3 e 4. Lè sa a, ou va gen tan devan w pou w travay, pou w remèt lajan li te ba ou a. Mezanmi, prekosyon, pridans.